M pral di w yon bagay, anpil moun pral di manti. Dèfwa, fi a renmen w, li avè w tout bon. Men, dèfwa, se pa paske w gen kòb non, ki fè fi a ansanm avè w. Men, li gon bagay, li gon enterè ki fè l renmen w. Paske pa gen fi ki renmen san enterè. Klè. Dèfwa, menm ou menm w ap di tèt ou, bon, poukisa tèl moun ansanm avè m? Bon, paske m pa gen anyen, m pa ka ofri l anyen pase sa. Men, gon bagay ki fè fi a avè w, paske fi a premyèman pou l avè w, e wi li renmen w, fizikman l renmen w, men gon grenn grenn bagay ki fè ke li renmen w, ki fè ke li ansanm avè w. Paske pa gen fi ki avèk yon gason san enterè. Sa klè. Paske, gon fwa m sonje, m ap pale ansanm avèk yon tifi. Epi, bon, fi an, sa premyè fwa m ap pale avèk fi an, e fi an pa janm vle reponn mwen. Tout pale m pale ansanm avèk fi an, m santi ke fi an renmen m. Bon, paske lè yon moun renmen w, ou kapab wè sa. Men, gon bagay ki nan tèt fi an ki tankou kòmsi ki fè fi a pa vle di m wi, entèl, e wi m ap avè w. E mwen menm tout sa m ap chèche, ki se pou fi an di m wi. Paske mwen menm, e m wè kote fi an rete, m pase kay fi an, e n ap pale. Men se pa sa ki enterese m, mwen menm dirèkteman se fi an ki enterese m. Men fi an li menm, li t ap chèche konn yon grenn bagay de mwen. Grenn bagay ke fi an t ap chèche konnen de mwen, donk paske fi an senpman wè m toujou ap pase nan wout, e bò nan katye bò lakay kot fi an, men fi an pa konn kay mwen. Li pa konn nan ki fanmi ke m soti, li pa konn kote m rete, tout sa. Men m santi kanbyen menm nou kapab gen yon ti koneksyon. Bay nan li menm m wè sa. Paske grenn bagay, alò se pa tout fi non, men gen fi, si fi an pa renmen w, fi an p ap janm kanpe pran pawòl nan men w. Sitou pa. Epi toujou ap pale, menm lè l pa fè anpil tan, toujou ap pale avè m jiskaske li te yon lè l te vin arive dakò aksepte ban m nimewo telefòn li, bon. La ou gen dwa santi yon ti bagay kanmenm de lè yon fi renmen w bay sa yo. Paske si fi an pa renmen w, e l ap trè difisil pou fi sa ta arive tankou kòmsi ba w nimewo telefòn li. Alò gen moun ki ka ba w nimewo telefòn nan jis pou, konsa konsa ou konprann. Epi fi an te di ki vin arive di m pou m pa soti nan tèm nan, grenn bagay ki ka fè e enterè fi an te gen nan mwen an. Fi an di m yon lè, li di m entèl, ki bò paran w ap viv? Alepòk, te gen bay Brezil, Chili, aladriv. Fi an di m entèl, ki bò paran w ap viv? Men mwen menm, m te bay fi an yon grenn manti. Grenn manti m bay fi an, e m di fi an konsa, paran m ap viv, alò manman m Brezil, papa m Etazini. Depi lè a, depi lè a m fin di fi an grenn manti sa, monchè, fi sa vin nan plat menm. Fi a vin nan plat menm. Fi a te konn ap mawon m. Li te konn pa vle kanpe pale ansanm avè m. Alò li kanpe pale wi, men sa vle di pa t ko gen aksè vre. Kole sere vrèman. Alò se lè ke m fin bay fi sa grenn manti sa. Men mwen menm sezi paske paran m pa t, e m pa t gen papa Etazini reyèlman. M pa t gen manman Brezil reyèlman. Epi, men annapre, m ap chèche konnen kòman mwen menm m pral soti tèt mwen. Paske m pa t sipoze bay fi a manti sa. Men se yon lè kanmenm sa ap soti deyò kanmenm, paske m pa renmen moun kote sa yo. Alò, se pa paske li enposib non. Men alepòk, m pa t gen moun kote sa yo. Epi, fi a kontan. Nou vin renmen. Kounye a la, fi vin nan plat menm. Pou m pwouve w dezyèm eksperyans kote fi a li menm, si l pa wè yon enterè e l ap trè difisil pou fi an di w, menm lè fi sa ta renmen w, san yon enterè l ap difisil pou l renmen ansanm avèk ou. M konnen gen moun ki pral di manti. Donk, alò gen fi k renmen pou renmen, men gen moun san yon enterè, yo p ap renmen. Sitou pou lakay fi an. M ap pale ansanm avèk yon fi, fi an legliz menm kote m nan alepòk. Te legliz, nèg konnen nèg ap fè ti legliz bay. Epi, men m wè fi an, alò, ou konnen, nou pa rekonèt, nou just wè legliz la, men pa t gen lyen vrèman. Epi lè m wè fi an nan lari, e m ap pale ansanm avèk fi an. Epi pale, pale ansanm avèk fi an. Epi, yon bon lè, fi an di m nan ki klas ke m ye, alò m pale l de lekòl alepòk, m pale fi an, malgre sa l pa kwè. E, alò se lè fi an vin wè yon jou, mwen menm m ap soti nan tèl lekòl, se lè sa l vin kwè ke men nan tèl klas, paske pa rapò de lekòl ke w ye, e moun nan kapab konnen, si w di moun nan tèl klas, moun nan kapab konnen ke vrèman vre, ou nan tèl klas. Enben, se lè sa fi an te kòmanse, nou pa t renmen non, men fi an te kòmanse ap vin ban m bon ti jan, wè si m te kontinye, enben mwen menm ak fi sa nou te kapab renmen. Menm pou nivo etid lan, fi an kapab renmen ansanm avè w. Twazyèm bagay ankò m pral pwouve w ke fi pa renmen san enterè. Alepòk, m ap pale ansanm avèk yon fi, alò e pa pale non, sinon fi a wè m renmen l. E fi a te vin arive pale ansanm avè m paske konnen. Dèfwa e pa pale ou bezwen pale avè yon fi non, si fi a entèlijant pou l wè ke ou renmen l. Epi fi a rive sou mwen, li di ti gason an, sispèk ou renmen m wi, men nan ki klas ke ou ye? Alepòk m t ap fè sizyèm ane, m pa kache fi a, fi an di m, entèl ou nan twò ba, ou p ap fè tèlman gwo klas, enben, ke sa fè m p ap ka renmen ansanm avè w. Fi pa renmen san enterè. Alò se la ke m rive ansanm avè w. M swete w enjoy videyo an. Pataje, like, abòne. Alò se la nou rete. Dakò?